Bonswa, bonjou, jan n ap gade la, se zanmi pa nou, la sœur Darla, ki devan kamera nou, ki devan ekran telefòn nou. So timoun, gade m byen jodi a n ap wè sa nou wè. M bèl. So m remake depi semèn pase m gon volim bèl k ap monte sou mwen, gade zye an melanje timoun. Se pa lòt bagay non, se benyen m byen benyen. Depi lè m kreye chanèl YouTube mwen an ki se La Sœur Darla, moun yo di m konsa, zanmi m yo, kouzin mwen an, ok, ti zanmi k ap swiv mwen di Darla, benyen. Pa ezite benyen pou bote a download Darla. Pa ezite benyen pou bote a pran chè Darla. Ou se yon bèl tifi. Si nou remake nou wè m fè yon semèn m ap lèd, konnen m manke benyen. M pa benyen timoun. Semèn sa, m download benyen an. Hey, hello. Byen ke benyen an pran anpil megabay wi pou l download. So, m met kran cheri, m achte papadap m download li cheri. Gade zen an pral melanje sou chanèl la. Gade, nou pa remake m? Gad kijan m bal. Gad kijan m ap limen. Pa anyen k fè m sa non, se benyen m benyen wi. Hey! Ou pa wè jan m bèl cheri? M remake gen anpil moun k ap di m ap douko. Cheri, se pa douko m ap douko, benyen, fè menm jan avè m. Benyen, pa ezite benyen. Rantre nan douch la le maten lè w leve, benyen. Ou pa wè jan m dan m blan tou? Humm. Nou pa konn sa k fè dan m blan non. Olye m fouye dan m nan afè moun, m achte pat a bwòs, m bwose dan m. Fè menm jan avè m, ou va wè. M ka souri san pwoblèm. So, ou menm, sispann fouye dan w nan afè moun. Si w ta renmen dan w blan menm jan avè m, achte pat pou bwose dan w. Mwah.